Bonjou lemond, bonswa chak zòn, chak katye, chak vil. Bwat wifi sa yo, m pral moutre nou eksperyans kòman yo fonksyone. San pèdi tan, ann ale. Sa se bwat wifi a. San pèdi tan, ann ale. Wè li? Lè yon moun di ou t achte yon bwat wifi, li pa fonksyone, m toujou mande w èske nan men Titi Reparasyon e Enfòmasyon ou t achte. Ok. Fò w pa bliye, ou wè la a, se kote mwen mete sim nan. Ok, m ap mete sim mwen. Mete sim. E ban m fè sa wè, w ap gade la a, w ap gade kote la a, se kote kòd la ye. Lè w make, ok. Kounye a, san pèdi tan, ban m al chache kote batri a ye. Ok? Ban m al chache kote batri a ye. Gade byen pou wè. Sa w t achte a, èske se konsa li te vini? Ok. San pèdi tan, n ap kontinye. Mwen, m pran batri pa m nan. Wè. Mete batri a. Mete batri a. Mete bouton. Mete bouton pou limen. Ok. Mwen mete tap mwen. Ok. E se konsa ke li. Pa bliye ou menm ki bezwen yonn, toujou genyen disponib. Genyen tout kalite, mè frè e sè. Wè la? Men kòman sa ye. Swiv byen pou wè. Ok. Klap. Wè la? Depi w pa wè li moute sinyal sa lè w fin demare. L ap moute wouj, apre sa li moute, l ap moute ba sinyal sa yo. Depi w pa wè ba sinyal sa yo moute, konnen wifi a pa debloke tonton. Depi w wè li rete wouj la, li pa debloke. E lè on moun ap ansenye w, se pou w dakò pou w aprann. Sa se kapasite batri a, li gen yon sèl ba chaj. Ok. La se konsa l ye, kounye a si w bezwen chache wifi w la, kounye a w pwale nan yon aksè pou chache wifi la epi pou w jwenn li pou w konekte tout bon. Pa bliye, mwen se Celsius Info TV, Titi Reparasyon e Enfòmasyon se je w ak zòrèy ou. Se jan m t ap ansenye w la, se konsa l ye, gade misye lòt bò a pou wè. Wè? Wè? Ou bezwen piti sa, m ap ban nou piti. Ou bezwen gwo, m ap ban nou. Men gwo a li menm l ap kenbe 24 èdtan chaj. Piti a ou ka chaje 2 fwa pandan 24 èdtan. 3 ka 3 fwa. Epi ou menm ki bezwen on bagay, on bakòp pou chaje bay sa yo a, genyen disponib. Fò m pa bliye pou m di w, ou menm ki bezwen ti bosin, kèlkeswa ti bosin nan, ou kapab toujou jwenn disponib. Ou menm ki bezwen telefòn, ou kapab toujou jwenn yo disponib. Prenons le cas. Gen sa se on bosin, pa vre? Hold on. Bluetooth mode. Se on bosin. Kounye a ou menm, li sèvi w osi w ap bwè dlo. Wè? W ap bwè dlo. L ap fè, l ap ba w mizik. Men ou menm ki ta bezwen lave li, wè, ou pa ta bezwen sèvi ak sa, ou met sa on kote pou w sèvi ak sèl misye, wè. Jenyal, pa vre? Enben, se sèl kay Titi Reparasyon e Enfòmasyon w ap jwenn tout jan de bagay sa yo. Ebyen, m pa t vin pou rete, m te vin pou m ba w seyans lan sèlman. M deja fin ba w seyans lan, ou menm w ap gade bwat wifi w la, an m rete pou m di w kòman li fonksyone. W ap ale nan konpayi ou pi renmen an, nan peyi kote w ye a, kounye a w ap achte yon sim, si w vle w pran sim nan avèk kontra, si w pa vle pran sim nan ak kontra, ou pran sim nan. Menm jan pa m nan ap fonksyone, ban m montre nou pa m nan. Menm jan pa m nan ap fonksyone, wè, men pa m nan. Èske nou wè? Sa se pa m nan. Pwoje nou pou nou wè, pou nou pa di se yonn nan sa yo m te gentan pran la. Wè? Paske avè l m ap fonksyone. Gen yonn lakay la ki gen plis ke 4 an. Wè li? Ok. Sa se pa m. Ban m montre nou yon nèg m konekte avèk misye. Ban m montre nou. Wè sa m konekte avè l? Wè sa m konekte avè l? Se te yon plezi. Kounye a, ou prale nan konpayi ou pi renmen an, ou pran yon sim, si ou vle pran sim nan ak kontra, ou vle pran san kontra, sa pa depann de ou, sa pa depann de mwen. Sèlman m gen pou m ba w esplikasyon an, kòman li fonksyone. Kèlkeswa peyi ou rive a, l ap ba w sèvis. Ok! Ou menm ki bezwen pase light, sa menm gen bagay disponib toujou. Ou menm ki bezwen limyè pou fè limyè lakay la, gad on Titi mezanmi, li vin pou bon. Abòne, like, pataje. Si w rive. moi, Jentespri.